Mais dans le Seigneur, que la paix, la grâce de Dieu kapab beni nou nan lè ke nou ap tande m nan. Mwen salye w nan non presye Jezi Kris de Nazarèt. Kèlkeswa lè ke w ap tande m, mwen salye w nan non presye Jezi Kris Sovè nou an. Mwen di w bonjou oubyen bonswa. Mwen pa konnen nan ki lè w ap tande vokal sa, se toujou ansanm avèk ou, Sè Wilnick François, nan moman ke nou kapab priye ansanm. Ou deja konnen objektif la se lapriyè ansanm avèk ou. Se sa Bondye mandate nou fè sou chanèl sa pou n lapriyè. E mwen envite w pou w kapab pran pozisyon ansanm avèk mwen pou w kapab tande e priyè sa oubyen konsèy sa yo ke nou va pote pou ou a la glwa de Dye. Mwen salye tout abòne nou yo, ansyen abòne nou yo e nouvo abòne nou yo. E mwen deja di w sèl fason ou kapab ede nou avèk travay sa, se lè ke ou resevwa priyè yo, se pataje avèk yon lòt oubyen kite yon kòmantè, kite yon like, epi envite yon lòt zanmi, yon lòt frè, yon lòt sè kapab abòne avèk chanèl Solution par la foi. Nou kwè ke nou toujou di w sa, se pa nou ki ap fè, se Bondye. Men nou kwè pa gen anyen le Seyè pa ka fè. Tout sa ki enposib pou nou menm lòm, li posib avèk Dye. Nan lè sa nou pral priye pou chak fi ki genyen pwoblèm, difikilte pou yo kapab anfante. Paske nou konnen pa genyen, jan nou sot di w la, depi ou kwè nan Bondye, pa genyen anyen Papa Bondye pa ka fè. Menm jan li te fè l pou Sara, menm jan li te fè l pou madan Manorak, li kapab fè l pou ou jodi a. Menm jan li te fè l pou Ana, li kapab fè l pou ou jodi a. Nou pa bliye listwa de madan Manorak ki pa t ka anfante. Se nan Jij chapitre 13, madanm sa pa t ka fè timoun, li te steril. Men yon bon jou, Bondye te voye yon anj kote li. Bondye te voye yon anj pale avèk madan Manorak pou l te di l li pa t ka fè timoun, men li pral ansent. L ap ansent yon pitit gason, li p ap janm koupe cheve pitit sa a e li p ap janm bwè okenn bwason. Bondye te fè l pou li. Bondye te fè sa tou pou Sara. Sara te steril, li pa t kapab anfante. Bondye te fè sa pou li. Bondye te fè sa pou Ana. Dans le livre de Samuel, chapitre premye, Ana te ap plenyen sò li. Ana te ap kriye devan Bondye. Ana te gen yon advèsè trè fawouch ki te se Penina, ki te toujou ap nwi li, ki te toujou ap joure li. Ana te menm rive fache avèk mari li Èlkana. Li t ap di Èlkana, Mwen p ap monte ankò lè w pral fè sakrifis. Nan mwen p ap monte, paske. Penina nwi m. Ana pa t vle manje. Malgre Èlkana te toujou ap karese li, li te toujou ap pale avèk li, li te toujou ap di, "Poukisa ou pa manje? Mwen se yon pitit pou ou." Men Ana te santi li te vrèman gen pwoblèm. Men Ana te ale nan tant nan pou l t al plenn sò li, pou l t al plenyen devan Bondye, pou l t al kriye nan pye Bondye. Men Bondye te arive tande kri Ana pandan ke l t ap plenn, li t ap kriye devan Bondye. Nan lè sa, byeneme, ou menm ki genyen 5 an maryaj, ou menm ki genyen 3 zan, ou menm ki genyen 4 an, ou pa ka anfante, ou pa bezwen dekouraje, ou pa bezwen vire do bay Bondye. Menm sa l te fè pou Elizabèt la, li kapab fè l pou ou. E Labib pa di ki laj Ana te genyen, men Labib di konbyen laj Sara te genyen. Sara te menm granmoun lè anj yo te di Sara, te di Abraram, lane pwochèn k ap vini, lè nou retounen, se pou madanm ou gen yon pitit gason. Sara te ri, paske Sara te di, bon, mwen fin vye granmoun, mari m fin vye granmoun, mwen pa sou gason ankò. Kòman m pral fè fè pitit sa? Men, Bondye pa gen anyen l pa ka fè. Bondye pa gen anyen li pa ka fè. Menm Bondye ki te la yè la, se li menm ki la jodi a. E se li menm k ap toujou la. Sa l te fè pou Sara, li kapab fè l pou ou tou. Sa l te fè pou madanm a Norak la, li kapab fè l pou ou tou. Sèlman ou bezwen fè Bondye konfyans. An nou apwoche devan Leseyè. Ou pa bezwen dekouraje, menm lè tout moun ta va ba w mepri. Men fè Bondye w ap sèvi a konfyans. Fè Bondye konfyans, byeneme. Paske Bib la di nou, dans le psaume 127, li di pitit se yon kado, se yon don Bondye bay. E se yon rekonpans pou manman avèk papa. Bondye dakò pou nou kapab e genyen timoun nan. Depi dans le jardin d'Éden, nan Jenèz, Papa Bondye te fin beni Adan avèk Èv, epi l te di yo, kwase, miltipliye latè. Fè pitit, fè anpil pitit. Bondye dakò pou nou kapab donte latè. Men advèsè la, li kanpe sou chemen nou pou l dekouraje nou. Li kanpe sou chemen nou pou l lage latwoublay, pou l lage latèrè. Men ou mèt fè Bondye konfyans. Sa doktè yo pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa bòkò pa ka fè a, Bondye ka fè l. Sa lajan, medikaman pa ka fè, Bondye ka fè l. Dispoze kè w, dispoze lespri w pandan ke nou pral lapriyè ansanm. Nou pral priye ansanm. Ou mèt fè Bondye konfyans. Bondye ka fè tout bagay. Pa gen anyen Bondye pa ka fè. Li ka fè tout bagay. Odela de sa ke w panse yo, Bondye kapab fè plis ke sa ke mwen menm avèk ou nou panse. Céleste Père en Jésus-Christ. Bon et tendre Père Céleste, Papa nou ki pi wo nan twazyèm syèl yo. Nou beni non w, nou glorifye non w, paske w se Bondye ki konn retire sterilite. Paske w se Bondye ki konn bay pitit. Paske w se Bondye ki konn beni zantray. Paske w se yon Bondye, lè tè a steril, ou fè l fètil. Seyè, men nou apwoche devan w avèk chak sè nou ki twouve yo nan yon kafou kote edmi an simen sterilite nan matris yo, edmi an mete sterilite lakay yo. Seyè, nou apwoche ansanm avèk yo. Gen nan yo, Seyè Dye, ki genyen 5 an maryaj. Genyen ki genyen 10 an maryaj. Genyen ki genyen 7 an maryaj. Pandan fanmiy mari yo petèt ap bay pwoblèm. Pandan vwazinaj ap ba yo pwoblèm. Pandan, Seyè Dye, pwòp moun ki fanmi yo ap ba yo pwoblèm. Yo genyen yon Penina ki kanpe sou wout yo, ki ap joure yo maten, midi e swa. Gen nan yo, Seyè Dye, yo ba yo pote non. Gen nan yo, yo menm di yo se milèt yo ye. Gen nan yo, yo menm di yo se banbou mal ke yo ye. Menm jan yon kenèp mal pa donnen, se konsa yo menm yo joure yo, yo joure yo pa pye papay mal, yo joure yo pye kenèp mal, yo ba yo tout tit, Seyè Dye. Men nou konnen, Seyè, dans le psaume 113, ou di ou bay fanm ki pa t ka fè pitit la yon fanmi, e ou ba li anpil, anpil pitit. Seyè, nan lè sa a, nou vini devan w, nou leve yo nan kabare beni w. M ap mande w tanpri, Seyè Dye, ke w kapab beni chak sè, chak sèvant Bondye k ap soufri nan fason sa, Seyè Dye. Nou mande w, Seyè Dye, menm jan ou te beni Sara, ou te bay Sara, Seyè Dye, pitit, n ap mande w ou kapab beni zantray yo, Seyè Dye. Ou kapab beni zantray chak byeneme, Seyè, k ap koute nou nan lè sa. Ou kapab beni matris yo, Seyè Dye. Ou kapab fè yo, Seyè Dye, devni yon mère des enfants. Papa, nou remèt yo nan men w, Bondye fidèl. Ou se Bondye ki konn fè mirak. Ou se Bondye ki konn pale. Ou se Bondye ki pa gen kote ou pa rantre. Nan lè sa, Seyè Dye, n ap mande w rantre, Seyè Dye, an Ayiti, Bondye, rantre an Repiblik Dominikèn, rantre Etazini, Seyè, rantre Kanada, rantre Lafrans, rantre Chili, rantre Brezil, Seyè Dye, chak kote ou twouve, Seyè Dye, yon byeneme ki nan kondisyon konsa, Seyè, n ap mande w nan lè sa ke w kapab poze men beni w nan Seyè Dye, menm jan w te kanpe pou Elizabèt, ou te pale ansanm avèk Zakari, Seyè, pandan ke l t al prezante pou pèp ou a, e se konsa, Seyè Dye, w te pwomèt Zakari ke l pral genyen yon timoun, ou pral bay madanm ni yon bebe, Bondye, malgre Elizabèt te fin granmoun, men ou te fè sa, Seyè Dye, pou li. Se konsa n ap mande w, Bondye, ou kapab touche, Seyè, chak byeneme ki an difikilte, Bondye, ki genyen pwoblèm, Bondye, gen nan yo mari yo poko konnen w, Bondye, se yo menm ki ap sèvi w, menm pwòp mari sa a sèvi yo, Bondye, lalwa, Seyè Dye, menm jan lalwa amè, mari sa sèvi yo yon lalwa ke y ap bwè chak jou, Bondye, gen fanmiy mari yo ki sèvi yo lalwa. Gen zanmi ki sèvi yo lalwa, Bondye, yo toujou gen yon gou amè nan gòj yo. Gen nan yo ki kriye maten, yo kriye aswè. Nan lè sa, Seyè, n ap mande w souple ke w kapab beni zantray yo, lonje men w sou yo, Bondye. Fè de grann choz pou yo, Papa Bondye. Kèlkeswa kote, Seyè Dye, yo mare matris yo, kèlkeswa kote matris sa te anchene, kèlkeswa kote yo te vann matris sa, o non di san vèse de Jezi, nou deklare ke matris sa libere. Nou deklare ke matris sa libere. Nou deklare ke matris sa libere. Seyè, menm si yo te pran twal kouchèt yo, menm si yo te lage l nan nich fomi, menm si yo te lage l devan bawon, kounye a menm nou rantre nan bawon o non de Jezi. Nou rantre nan bawon, kèlkeswa fanm ki te gen vant yo nan bawon, yo te vann bawon vant yo, o non de Jezi, kounye a nou reklame vant sa pou Jezi, e nou beni zantray moun sa yo o non de. de Jezi, nou beni matris yo, matris sa k pa t ka kenbe bebe, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou deklare se pou matris sa kenbe bebe, se pou matris sa kenbe bebe. Nou pa dakò Seyè Dye pou l kenbe yon mons, nou pa dakò pou l kenbe yon bebe ki ap grandi deyò matris, nou pa dakò pou l kenbe yon bebe ki, Seyè Dye, ki pral fèt endikap, Seyè Dye, paske w poko janm fè yon moun kado yon bagay pou w ba li yon move bagay. Tout sa, Seyè Dye, ou bay, ou bay bon bagay, Seyè Dye, ou poko janm bay move bagay. N ap mande w kounye a menm, Pè de glwa, ke w kapab rantre, Seyè Dye. Gen nan matris yo ki mande yon netwayaj, gen nan yo ki mande yon kitaj kounye a, Bondye, ki te gen yon bagay ki t ap fòme nan matris sa. Kounye a menm, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou deklare libète pou matris sa yo, nou deklare libète pou vant sa yo, nou deklare liberasyon pou yo kounye a, o non de Jezi, nou deklare liberasyon, byeneme, kanpe kote w ye a, poze men w sou vant ou kote w ye a, poze men w sou vant ou kounye a menm, nou deklare liberasyon, nou deklare libète, kèlkeswa kote matris sa te kondane nan tonbo lamò, nan tonbo dyab kriminèl, tout demon k ap bwè san timoun nan vant fi, kounye a menm o non de Jezi, nou kondane yo, tout les démons de l'enfer ki te kondane vant moun sa yo nan mond envizib, nan mond dè tenèb, nan mond data, o non de Jezi Kris de Nazarèt, kounye a menm nou desann nan mond envizib avèk epe Bondye ban nou an, o non de Jezi, pa lafwa, nou rache tout baka sa yo, nou rache yo o non de Jezi, nou pike yo o non de Jezi Kris de Nazarèt. Èzili kriminèl ou pa gen pouvwa sou medam yo, Èzili je wouj ou pa gen pouvwa, Èzili 7 kout kouto ou pa gen pouvwa, lengle sou basen san ou pa gen pouvwa. Kounye a menm o non de Jezi, nou deklare kèlkeswa fi ki te konn wè moun depi l ansent, li te konn wè moun vin pike li nan dòmi, li te konn wè moun manyen vant li nan dòmi, epi depi l fin wè sa san pete sou li, o non de Jezi, nou kidnape pitit sa nan vant ou, jiskaske lè l va rive avèk le sang de Jezi, avèk pouvwa de la kwa, o non de Jezi, menm jan Jezi pa t ka rete sou lakwa, anben kounye a menm mwen deklare ou pa ka rete kote w mare a, matris ou pa ka rete kote l anchene a, menm jan Jezi pa t ka rete nan tonbo a, menm jan Jezi pa t ka rete anba latè, anba latè te cho pou Jezi Kris de Nazarèt, anben se konsa nou deklare kote matris ou ye a se pou l cho, kote matris ou mare a se pou l cho, kote matris ou anchene a se pou l cho, kote yo jouke matris la se pou l cho, kote yo kloure vant ou a se pou l cho, kote yo kloure vant ou a se pou l dekloure dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Kounye a menm o non de Jezi, nou deklare kèlkeswa kote yo te anchene vant Sè Gito, Sè Gito Louis, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare kounye a menm, mwen rantre devan lakwa, mwen rantre devan bawon, bawon samdi, bawon simityè, mwen rantre nan grann Brijit kounye a, mwen ale anba lanmè kounye a nan sous dlo, mwen ale nan lasirèn, nan labalèn, avèk epe Bondye ban mwen an, mwen rache baka kounye a, mwen rache grann Brijit kounye a, o non de Jezi de Nazarèt, o non di san vèse de Jezi de Nazarèt, mwen pran matris Sè Gito kounye a, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen pran matris Sè Franslin kounye a, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen pran matris sa kounye a, kote l te anchene a, kote l te mare a, kote l te kloure a, kounye a mwen reklame matris sa pou Jezi, matris sa rantre nan Sè Gito kounye a, rantre nan Sè Franslin kounye a, matris Sè Franslin rantre, kèlkeswa sa k te kenbe w an kaptivite, kèlkeswa ènmi k te kenbe w an kaptivite, kounye a menm o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen libere matris sa kounye a o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen libere matris sa kounye a o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen libere matris la kounye a o non de Jezi Kris de Nazarèt, kèlkeswa kote l te mare, kèlkeswa kote l te jouke, anba wòch ravèt, anba wonte, anba vèvè, kèlkeswa sa yo te simen, yo te fè o non medam yo, o non de Jezi, mwen gate l kounye a o non de Jezi. O non de Jezi mwen gate l. O non de Jezi mwen gate l. Se pou matris la kenbe bebe. Se pou matris la kenbe bebe. Se pou matris la kenbe bebe. Se pou matris ou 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 kenbe bebe. Menm sa Bondye fè pou sè Ben. Jameson nan, Bondye ka fè l pou ou tou. Bondye ka fè l pou ou tou. Se pou matris la kenbe bebe. Au nom du sang versé de Jésus-Christ de Nazareth, ou menm k ap koute m konnya, ki poko anfante, ki gen anpil tan marye, mwen relache lonksyon sou ou, lonksyon de pitit mwen relache l sou ou, lonksyon de pitit mwen relache l sou ou, resevwa l konnya, resevwa pitit gason w nan, resevwa pitit fi w la, resevwa bebe pa w la konnya au nom de Jésus-Christ de Nazareth, resevwa bebe pa w la au nom de Jésus-Christ de Nazareth, resevwa bebe pa w la au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Resevwa l, resevwa l, resevwa l. Fè lafwa w kont resevwa l. Fè lafwa w kont resevwa l. Se Bondye k bay pitit. Pa gen dyab ki bay pitit. Pa gen dyab ki bay pitit. Pa gen demon k bay pitit. Pa gen baka k bay pitit. Paske Labib di nou konsa, dans le psaume 127, li di Labib, li di pitit se yon don. E se Bondye bay, e se yon kado Bondye fè nou kado, se yon rekonpans, yon benediksyon pou manman avèk papa. Kounye a, o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen relache onksyon pitit la sou ou. Mwen relache benediksyon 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 pitit la sou ou. Au nom du sang versé de Jésus, resevwa l, mwen relache l sou ou. Kèlkeswa kote w te ye, kèlkeswa nan peyi w ap tande nou, kèlkeswa alè w ap tande nou, kèlkeswa jou w ap tande nou an, mwen relache onksyon pitit la sou ou, menm jan Bondye te fè l pou madan Manorak, menm jan Bondye te fè l pou Ana, Bondye kapab fè l pou ou tou. Mwen relache l sou ou. Au nom de Jésus. Au nom de Jésus. Ou menm ki deja anfante, ki genyen yon pitit ki pèdi. Koulye a nou pral priye. Ou menm manman ak papa ki gen yon pitit ki pèdi. Dyab la vle pran pitit la nan men w. Gen nan yo ki tonbe nan dwòg, gen nan yo ki tonbe nan bwè kleren, gen nan yo ki tonbe nan pederas, gen nan yo ki tonbe nan lesbyèn, gen nan yo ki deja vide, yo tonbe nan pwostitisyon, dans le nom de Jésus Christ de Nazareth, konnya o non de Jezi, Seyè konnya menm, m ap mande w souple papa, ou menm ki te bay pitit, ou menm ki konn bay pitit, ou menm ki te bay manman sa pitit sa, ou pa te ba li l Seyè pou yon malè, ou pa te ba li pou l te kapab dlo pou dlo te nan zye l tout jounen, ou pa te ba li l pou dlo te nan zye l tout lanwit, ou pa te ba li l Senyè Dye pou se li menm ki pou kanpe pou l tere pitit sa, ou pa te ba li Senyè Dye pou se li menm Senyè Dye k ap travay pou okipe pitit pitit, dans le nom précieux de Jésus, kounye a menm o non de Jezi Kris de Nazarèt, mwen deklare ke tout timoun dyab te kenbe an kaptivite, tout timoun dyab te vòlè lespri yo, dyab te livre yo nan bwè kleren, mwen deklare ke tout dyab ki kanpe sou lavi jèn gason sa yo, jèn fi k ap fè yo bwè kleren, ke yo tout sanzefè o non de Jezi Kris de Nazarèt, ke yo tout pèdi batay, ke yo pèdi pouvwa, ke yo sanzefè, e ke nanm timoun sa yo rantre sou yo konnya, o non de Jezi, pandan n ap pale la, se pou nanm timoun yo vini, Seyè, konnya menm. N ap mande w aji, Seyè Dye, pou chak timoun, Seyè Dye, ki livre nan dwòg, ki livre nan fimen, ki livre nan bwè kleren, ki livre nan pwostitisyon. Seyè, gen defwa se pa paran yo ki lage timoun yo, men se dyab la ki pase, ki pran timoun yo. O non de Jezi Kris de Nazarèt, menm jan w te di nan Matye 19, kite timoun yo vin jwenn ou. Anben, Seyè Dye, n ap mande w souple, ke w kapab arete, Seyè, minote, sache tout vye espri demon, tout vye espri baka ki kenbe timoun sa yo an kaptivite, tout vye espri dyab, Seyè Dye, kèlkeswa, Seyè Dye, demon nan fanmi, demon bò manman, bò papa, de tout vye mès, Seyè Dye, gen defwa se paran yo ki te gon vye bagay ki te nan lavi yo, l ap swiv timoun nan. O non de Jezi, nou koupe pon yo. O non de Jezi, nou fèmen tout brèch, nou fèmen tout pòt, nou fèmen tout baryè ki te louvri sou lavi timoun sa yo, ki te louvri sou lavi fanmi yo. Dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth, nou depwograme yo, nou dezaktive yo, nou defèt yo kounye a menm o non de Jezi. Nou reklame lavi pou timoun sa yo, nou reklame libète pou nanm yo, libète pou lespri yo, libète pou kò yo. Menm jan kò Jezi pa t ka rete nan tonbo, pa gen tonbo ki te ka kenbe kò Jezi, pa te gen sèkèy ki te ka kenbe kò Jezi, pa gen latè, pa gen malfektè Li te ka kenbe kò Jezi. Anben, se konsa nou deklare, kèlkeswa ton nan tonbo nanm timoun sa yo ye, nan tonbo simityè, o non de Jezi, nou deklare ke tonbo a kraze kounye a, ke nanm yo libere, ke nanm yo libere, ke nanm yo libere, ke nanm timoun sa yo libere, menm si l te mare anba latè, menm si l te mare nan monn envizib, menm si l te mare nan solèy, menm si l te mare nan lalin. Menm si l te mare nan pye fig, mwen deklare libète pou yo. Mwen deklare libète pou yo. Mwen deklare libète pou Christine, libète pou Wildan, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Mwen deklare libète kounye a menm o non de Jezi. Mwen deklare libète, mwen deklare libète o non de Jezi. Libète pou lespri yo, libète pou lespri yo. Seyè, ke bon sans yo rantre sou yo, ke bon sans yo vini kounye a o non de Jezi. O non de Jezi, ke bon sans yo vini, ke bon sans yo rantre sou yo, kèlkeswa zanmi yo te genyen ki t ap trennen yo, mennen yo nan sa ki pa bon, ki t ap ba yo move konsèy. Seyè, m mande w kounye a menm divizyon pou zanmi sa yo. Mete divizyon nan mitan yo. Fè tout zanmi ki move zanmi vire do ba yo, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè, liberasyon pou timoun yo, libète pou yo, Seyè. Paske w di se yon rekonpans pou manman avèk papa. Anben, manman sa, Seyè, k ap kriye jodi a. E pa pou sa, Seyè, ou te ba l pitit sa, papa sa k ap kriye jodi a. E pa pou sa w te ba l pitit sa, ou te ba l pitit sa demen pou l te kapab ede li. Ou te ba l pitit sa demen pou l te kapab pran swen li. Ou te ba l pitit sa demen si l nan pwoblèm pou l te kapab ede l. Anben, kounye a, Seyè Dye, se menm pitit sa ki kanpe, k ap derespekte manman an. Se menm pitit sa ki kanpe, k ap derespekte papa. Se menm pitit sa ki kanpe, k ap imilye manman. E pa li k ta vle, Seyè Dye, se yon dyab ki rantre anndan li, nan non presye de Jezi. Kounye a menm nou deklare libète pou yo, libète pou chak jèn gason, libète pou chak jèn fiy, Bondye, k ap tande nou nan lè sa, Seyè. M ap mande w souple, Bondye, ou va seche dlo nan zye manman sa yo, ou va seche dlo nan zye papa sa yo k ap kriye, ki pa gen dòmi lajounen, ki pa gen dòmi lanwit. Seyè tanpri souple fè yon bagay pou yo Bondye, fè yon bagay pou yo Bondye fidèl, kanpe pou yo Bondye reyèl, kanpe pou yo Bondye kapab, ou konn bay libète Seyè Dye, ou konn libere nanm, ou konn libere lespri, ou konn libere kò, Seyè Dye, n ap mande w libere nanm timoun sa yo, kote yo mete yo a Seyè, kote yo an kaptivite a Bondye, m ap mande w retire tout espri twoub, retire tout espri Seyè Dye. ki pa soti nan ou menm, ki rantre nan lavi yo, retire tout espri fènwa, retire tout espri rebèl, retire tout espri dezobeyisans, retire tout espri wòklò, retire tout espri wondonmon, Seyè, tout vye espri èzili, freda, Seyè Dye, ki fè yo tonbe, Seyè, nan omoseksyèl, ki fè yo tonbe nan lesbyèn, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou aneyanti yo, nou depwograme yo sou lavi yo, espri èzili mapyang, espri èzili dantò, espri kriminèl, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou aneyanti yo, nou rann yo san zefè, nou rann yo san kapasite, nou rann yo san pouvwa sou lavi jèn fi, jèn gason sa yo, Seyè Dye, tout timoun ki pa ka aprann lekòl, o non de Jezi, dyab la vòlè entèlijans yo, dyab la fè yo djèdjè, dyab la fè yo danda, o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou reklame ke entèlijans yo rantre nan yo konnya, ke entèlijans yo vini konnya, ke entèlijans yo rantre nan lavi yo, ke entèlijans yo rantre, Seyè ba yo entèlijans ki sot anwo, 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 Pè de glwa ou va kanpe pou yo, ou va batay pou yo nan lè sa Seyè Dye, ou va kanpe Seyè Dye. Ou va batay pou yo. Genyen timoun Seyè ki fè 2 zan nan yon sèl klas, genyen ki fè 3 zan nan yon sèl klas. Se pa leson yo pa ba yo, se pa montre yo pa montre yo, se pa entèlijans yo pa genyen, men se dyab la ki kanpe Seyè Dye pou l fè yo pa janm anyen, pou l fè yo pa ka itil tèt yo. Dyab la vòlè konesans yo o non de Jezi. Kounye a menm Seyè Dye, kèlkeswa kote yo t anchene, kote yo te mare, M deklare viktwa pou yo, viktwa pou yo nan dòmi kòm nan je klè, libète pou yo nan de Jezi. Seyè rantre. nanm yo sou yo. Seyè, rantre nanm yo sou yo. Seyè, rantre nanm yo sou yo. Mwen deklare ke nanm ou rantre sou ou, ke nanm ou rantre sou ou, o non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè, frape ènmi an. Frape, Seyè Dye, frape ènmi an, frape ènmi an, frape ènmi an, atake moun ki pa vle wè yo, Seyè Dye, goumen ak moun k ap fè yo lagè, Seyè Dye, e pou tout ènmi tounen pousyè tè anba pye yo, se pou tout ènmi tounen pay, Seyè Dye, anba pye yo, se pou yo tankou pay, Seyè, yo mete dife nan yo, menm si yo te vini, Seyè Dye, pa yon chemen, w ap dispèse yo pa sèt chemen, Seyè, ba yo viktwa, Bondye. Nou deklare ke nanm timoun yo libere, ke lavi yo libere, ke lespri yo libere, ke konesans yo libere, ke entèlijans yo libere. Seyè, kanpe pou yo, Seyè Dye, pale pou yo, Bondye fidèl, pale pou yo, Bondye reyèl, pale pou yo, Bondye kapab. Papa, nan lè sa, Seyè, nou remèt yo nan men w, kèlkeswa prizon kote yo te ye a, Bondye, n ap mande w libète pou yo, kèlkeswa kote yo te mare yo, libète pou yo, Seyè Dye. Papa, souple, rale boutèy kleren an, jete, rale bout sigarèt la, jete, Seyè Dye, kèlkeswa wout ke yo te pran, ki pa t bon pou yo, o non de Jezi, nou deklare, Seyè Dye, ke yo kase tèt tounen, menm jan avèk lanfan pwodig, Seyè Dye, ki te pran yon chemen, men lè l te rive pi devan, li te wè chemen an pa t bon pou li, li te retounen, li t al jwenn papa l. Anben, nan moman sa, Seyè Dye, kèlkeswa timoun ki te evade, ki te kite kay paran yo, ki te pati avèk lòt, o non de Jezi, kote yo ye a, Seyè, frape yo, kote yo ye a, frape yo, pa frape yo pa lanmò, pa frape yo pa maladi, men frape yo, Seyè, pa la repantans, pou yo kapab repanti, fè konesans yo retounen, fè nanm yo retounen, fè bon sans yo retounen sou yo, pou yo retounen, Seyè Dye, pou yo kapab chèche kay paran yo, pou yo chèche, Seyè Dye, kay manman yo, kay papa yo, Papa Bondye. Kounye a menm, Seyè, m ap mande w frape yo, frape yo, Papa, frape yo pa repantans, frape yo, Seyè Dye. Gen nan yo, Seyè Dye, se pitit predikatè, gen nan yo se pitit evanjelis, gen nan yo se pitit dam misyonè, gen nan yo se pitit pastè, gen nan yo, Seyè Dye, menm si paran yo pa konvèti, men paran an zantray li ap chire, paran an zantray li ap fini. Seyè, dyab la pran timoun yo, li devye yo, li pran yo, Seyè Dye, li fè lage yo nan twou, Seyè Dye, li fè yo dezobeyi paran yo, li fè yo fè tout gagòt, Seyè Dye. Timoun yo poko menm nan laj, li lage yo, Seyè, kote yo pa ta dwe tonbe. Nan minit sa, Seyè Dye, m ap mande w kanpe, Seyè Dye, kanpe, Seyè Dye, al chèche nanm sa yo, al chèche nanm sa yo, Seyè. Nou pa dakò, nou pa dakò, Seyè Dye, pou pitit sèvant ou yo, pou yo nan pederas, nou pa dakò, Seyè Dye, pou yo nan lesbyèn, nou pa dakò pou yo nan fimen, nou pa dakò pou yo nan bwè kleren, nou pa dakò, Seyè Dye, pou yo nan pwostitisyon, nou pa dakò, Seyè Dye, pou yo tonbe nan vòlè, pou yo tonbe nan touye moun, pou yo tonbe nan zak malonèt. Seyè, nou pa dakò. N ap mande w kounye a menm, Seyè, tout plan ènmi an te fè, tout pwogramasyon advèsè a te fè, Seyè, defèt yo, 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 Seyè. Yo te mèt fèt lajounen, defèt yo, yo te mèt fèt lannuit, defèt yo. Kote w jwenn avèk non timoun sa yo, Seyè Dye, anndan peristil, anndan boutèy, nan badji, o non de Jezi, kounye a nou lage dife, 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 o non de Jezi Kris de Nazarèt, nou lage dife, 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 o non de Jezi. Kèlkeswa kote non timoun sa yo te anchene, kèlkeswa kote foto yo te ye, o non de Jezi, nou lage dife, nou rantre kounye a, Seyè, nou derache foto yo, nou lage dife nan pye bwa yo, kote yo te mare yo, kote yo te kloure yo, kote yo te anchene yo. Seyè Dye, yo te fè trase vèvè sou non yo, yo te di yo pa dwe janm moun, yo te di yo p ap janm itil tèt yo, yo dejwe yo, yo defèt yo, Seyè Dye, nan non Jezi Kris de Nazarèt. Kounye a menm, Nou defèt yo, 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 nou defèt yo. Mwen deklare lavi pou timoun sa yo. Mwen deklare lavi pou yo. Seyè Dye, timoun frè Telfò yo, Seyè Dye, nou deklare se pou timoun sa yo pwospere, se pou timoun sa yo avanse, se pou timoun sa yo kondane lakay ou, pou yo kapab sèvi ou, Seyè Dye. Pitit sè Solicia, Seyè Dye, timoun sè gason yo, timoun sè Jaslin yo, timoun frè Amos yo, Papa Bondye, nou deklare se pou timoun sa yo kondane lakay ou jiskaske yo retounen. Mwen deklare, Seyè Dye, pitit mwen yo, frè Frednel, frè Wilnixon, sè Rolandine, sè Esther, mwen deklare se pou yo fini lakay ou, se pou yo rete lakay ou, pitit sè Renan yo, nou deklare, Seyè Dye, se pou Ridley fini lakay ou, se pou Ritna fini lakay ou, Seyè Dye, kèlkeswa advèsè, kèlkeswa demon, kèlkeswa dyab ki te kanpe sou wout yo, Seyè, pou depwograme timoun yo, pou fè timoun yo pase inapèsi, pou lavi yo pase mal, o non de Jezi, kounye a menm nou devye tout plan ènmi an t ap fè sou lavi timoun yo e tout livrè yo te ki te kanpe, tout sa, Seyè Dye, tout madichon yo te fè sou lavi yo, yo te ba yo madichon, madichon paran, madichon manman, madichon papa, madichon zanmi, madichon pwofesè lekòl, madichon ansyen granmoun, o non de Jezi, nou defèt yo, nou depwograme yo, nou defèt yo, nou depwograme yo, nou rann yo san zefè, nou rann yo san fòs, nou rann yo san kapasite. Pa gen madichon ki ka kondane timoun yo, pa gen madichon ki ka devye timoun yo, pa gen madichon, o non de Jezi. Tout moun ki te ba yo madichon, nou ranvèse madichon yo, o non de Jezi. Se pou madichon an fè dega nan kan ènmi an, se pou l fè dega nan kan advèsè a, se pou l fè dega nan kan move lawon yo, se pou l fè dega, se tout konplo ki t ap fèt, Seyè Dye, sou lavi timoun yo, tout pwogramasyon ki t ap fèt, Seyè, sou lavi timoun yo, kounye a menm o non de Jezi, nou gate yo, o non de Jezi. E tout kote y ap site non yo an mal, Seyè, se pou w parèt pou yo. Tout kote y ap lonmen non yo an mal, parèt pou yo, parèt pou timoun sè Ejlè yo, Bondye. Parèt pou yo, Seyè, parèt pou yo, parèt pou timoun frè Jimmy yo, parèt, Seyè Dye, kanpe pou yo, tout kote y ap lonmen non yo, tout kote, Seyè, y ap fè entèpelasyon sou non yo, tout kote, Seyè, y ap bay lwa manje sou non yo, o non de Jezi, nou gate yo, o non de Jezi, nou defèt yo, o non de Jezi, nou depwograme yo, o non de Jezi, nou rann yo san fòs, nou rann yo san pouvwa, nou rann yo san kapasite, nou rann yo san fòs, o non de Jezi. O non de Jezi Kris de Nazarèt, Seyè, nou deklare ke benediksyon w kapab tonbe sou timoun yo. Ba yo entèlijans ki sot anwo, Seyè Dye. Ba yo entèlijans. Ba yo lasajès ki soti nan ou. Bay timoun yo imilite ki soti nan ou. Seyè, n ap mande w kanpe pou timoun yo. Kanpe pou yo, Seyè. Chak timoun lekòl ki prale lekòl, Seyè Dye, an oktòb, si Dye ve. Sila yo ki deja ale lekòl nan lòt peyi, Seyè, n ap mande w kanpe pou yo. N ap mande w kanpe pou yo. Tout pwogramasyon edmi an fè, n ap mande w gate yo, depwograme yo, ba yo lavi, ba yo lavi, ba yo lavi, ba yo lavi, dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. Seyè, tanpri, n ap mande w kanpe, Seyè Dye. Goumen pou pitit sèvitè w yo. Goumen pou pitit pastè yo. Goumen pou pitit dyak yo. Goumen, Seyè Dye, pou pitit dyakonès yo. Timoun sè Franswa yo. Kanpe pou yo, Seyè Dye, Wilena. Kanpe pou Francisca, kanpe, Seyè Dye, pou Fegens. Tout sa edmi an fè, Seyè Dye, pitit sè Filo yo, pitit sè Lik yo, kanpe, Seyè Dye, pou yo. Tout sa edmi an fè kontre yo, retounen l kontre edmi an, ranvèse l kontre yo, defèt yo, Seyè, defèt yo, dezaktive yo sou lavi timoun yo, Seyè, aktive l sou lavi edmi an, aktive l sou lavi advèsè a, tout sèkèy, tout aksidan ki ta prepare pou timoun yo lè yo prale lekòl, tout plim monte, tout kreyon monte, tout kaye monte. monte, ki ta prepare pou yo menm lè yo prale lekòl. Seyè, dezaktive yo, depwograme yo, defèt yo, o non de Jezi. O non de Jezi Kris de Nazarèt. Seyè, nou reklame lapè pou chak paran ki gen yon timoun, Seyè Dye, ki ap fè l soufri. Chak paran ki gen yon timoun ki met dlo nan zye l. Chak paran ki pa ka konprann timoun yo. Seyè, nou deklare lapè pou yo. Lapè pou yo. Lapè pou yo. Lapè pou yo. Seyè, fè yon bagay pou yo. Fè yon bagay pou yo, Seyè. Gen paran ki fini. Gen paran ki pa gen anyen k rete ankò. Yo pran avoka sou avoka nan sa timoun nan tonbe a. Avoka pa ka mete l deyò. Jezi, avoka pa ka di anyen, se ou k ka fè yon bagay. Pale non, Seyè Dye. Rantre Etazini, gen timoun, Seyè, ki nan prizon. Se pou afè zam, genyen se pou dwòg. Seyè, rantre, al di yon mo pou yo. Al pale pou yo, al kanpe pou yo. Gen sila yo ki nan prizon, se an Frans. Gen sila yo ki nan prizon, se Kanada. Gen sila yo ki nan prizon an Ayiti. Seyè Dye, se pa sa paran t ap atann. Se pa sa paran t espere. Paran t ap espere pou l te gen yon medsen, pou l te gen yon pwofesè. Li pa t ap espere pou l te gen yon omoseksyèl. Li pa t espere pou l te gen yon moun k ap mache fimen, yon moun k ap mache bwè kleren. Men dyab pran timoun sa, l devye l nan men l. Dyab pran timoun sa, l gagote lavi l nan men l. Seyè, antanke reparatè de brèch, ou konn repare moun, ou konn restore moun. M ap mande w repare, Seyè Dye, timoun sa yo ankò. Restore lavi yo. Restore yo, Seyè Dye. Nan lè sa, Seyè, mwen remèt pitit, Seyè, Pastè Josué Pierre yo nan men w. Esdras nan men w, Seyè Dye. Mwen remèt li nan men w. Fè l devni yon gran òm, sa ke w vle a, Bondye. Mwen remèt Edlen nan men w. Fè l devni sa ke w vle a, Seyè. Joslin, Seyè, Joskerlin, yo nan men w. Fè l devni sa ke ou vle an, Bondye. Fè timoun yo, Seyè, kèlke choz. Fè yo sa ke paran yo, manman yo pa t ye, Seyè. Se sa pou yo ye, Seyè Dye. Nou konnen advèsè ap travay men darachpye, Seyè Dye, pou l kapab devye timoun yo. Men m ap mande w, Seyè, avan menm ke l parèt, ou menm gentan parèt. Satan ledyab ou an reta. Paske lavi timoun yo kontwole par le sang de l'agneau. Lavi timoun yo kontwole par le sang de Jésus. Lavi timoun yo kontwole. Papa, kounye a menm Seyè, ou se Bondye de tout nasyon. Se sa ke w di nan Jeremi chapit 32. Ou se Bondye tout ras, tout nasyon. Pa gen anyen ki difisil pou ou ke ou pa ka fè. Seyè, ou kapab. E nou kwè ke ou kapab. M ap mande w kounye a, Bondye. Rantre, Seyè. Rantre nan penitansye nasyonal. Rantre, Seyè, nan prizon Kwadèboukè. Rantre, Senyè Dye, nan prizon Fò Libète. Rantre, Seyè, nan prizon Okap. Rantre nan prizon an Repiblik Dominikèn, Bondye. Rantre. Genyen moun kounye a, Seyè. Gen kote, Seyè, ou dwe pase. Genyen kote ou dwe rantre, se yon pasaj oblije ke yo ye. Menm jan, Seyè, ou te rankontre avèk fanm samaritèn nan, se te yon pasaj oblije ke l te ye pou ou menm. Paske ou te dwe al sove lavi fi sa. Ebyen, n ap mande w, Seyè, rantre pase. Pase, Seyè Dye. Pase al pote lavi pou yo. Al fè yon bagay pou yo. E konsa, Seyè Dye, lè w va mete yo deyò nan sa ke yo ye a, kote yo ye an kaptivite a, kote yo ye yo pa ka soti, yo pa ka wè paran yo. E gen nan yo, Seyè, depi anndan selil la, fè yo repanti. Seyè Dye. Menm lè pa ta gen yon moun k al preche yo levanjil, men pale avèk konsyans yo, pale avèk kè yo, lespri yo, fè yo repanti. E lè yo soti, yo va soti tou repanti. E yo va ba w glwa. Paran yo va ba w glwa, Seyè Dye. Genyen moun ki nan prizon, Bondye, ki poko konnen w tou. N ap mande w al pale ak kè yo. Al pale ak nanm yo. Petèt se pandan yo nan prizon an, ou pral fè yon bagay pou yo kapab konnen w se Bondye ki konn fè mirak. Papa, tanpri, akonpanye yo. Pale avèk yo. Al pote yo sekou. Yo va temwanye grandè w. Yo va ba w glwa, louranj, ladorasyon ke ou menm sèl ou merite. Se priyè nou adrese w, Seyè Dye. Tanpri, reponn priyè nou, egzose priyè nou. Menm jan w te voye repons pou Danyèl, ou va voye repons pou chak moun ki pral tande priyè sa. Pou chak moun, Seyè Dye. Priyè sa pral rantre nan salon lakay li, nan chanm ni, nan machin ni, kote l ap vann nan magazen an, nan mache a. Priyè sa pral rantre. E apre, ou va fin delivre yo, libere yo, yo menm yo va temwanye grandè w. O non de Jezi Kris de Nazarèt, nou priye w, qu'il en soit ainsi. Amèn, amèn, amèn. Byeneme, rete avèk lapè Bondye. Ke Bondye beni w, pran kouraj, pa dekouraje. Nou kwè ke, jan nou te di w okòmansman, pa gen anyen Bondye pa ka fè. Tout sa ki enposib a lòm, li posib a Bondye. Sèl fason, kòm nou di, ou ka ede nou, se lè w pataje travay sa, videyo sa, epi ou ban nou yon like. Ou envite yon zanmi, yon fanmi ou vin abòne avèk chanèl sa. E nou kwè ke w p ap regrèt, paske tout kote genyen lapriyè, pa genyen moun ki regrèt. Genyen pwovizyon. E nou kwè ke Bondye ap fè pwovizyon pou ou yon jou konsa. Moun ou an k ap soufri a, ou menm ki pa ka fè pitit la, Bondye va ba w yon bebe. E Bondye va libere fanmiy sa. O non de Jezi. Rete avèk lapè Bondye. Babay.